Ou di papa w m pral avè w. E li menm l ap ret nan kay la, l ap pou kont li? Pa menm ak gason l ye. Oh oh. Hey guys, sa k ap fèt? Kijan nou ye? Jodi a mwen tounen nan kay la avèk yon nouvo videyo pou nou. Hey! Kisa videyo jodi a pral ye timoun? Nou ka wè jan kè m kontan. Yeah! So avan menm ke m antre nan videyo a timoun, m ap di mèsi avèk chak grenn nan nou ki abòne a chanèl la. Mèsi a nouvo abòne yo. Welcome guys! Nou lakay nou, fè sa nou vle, ouvri kò nou. So, ou menm ki pral gade ti videyo sa, ki poko abòne, di m kisa w ap tann pou fè sa. So, ou vle m ba w yon ti tan pou fè sa kounya? So, jis ale fè sa, m ap tann ou. Lè w fini di m. Ou fini? Ok. Subscribe, epi peze ti klòch lan pou YouTube ka toujou notifye w pou chak lè m lage yon videyo. Pou pa rate youn. Jodi a, kisa l pral ye? Se yon prank. Men avan ke m antre nan prank lan ansanm avèk nou, m ap fè nou konnen ke prank lan, mwen jis, mwen te fè l san ke m pa t konnen. Se pandan ke m chita, pi ide a pase nan tèt mwen, pi m jis gentan kouri set up kamera san intro. So, sa fè n ap wè kòmsi intro a avèk yon diferan rad, pi videyo a se ap yon lòt bagay. Se paske mwen pa t gentan fè intro videyo a, paske m pa t konnen si m t ap fè prank lan. Ok timoun, kisa prank lan pral ye? Yon prank mwen fè sou manman m avèk papa m. Mwen fè yo konnen ke mwen ansent, m ap kite kay la, m ap move a mari m, a pitit mwen, m ap kite kay la. M p ap ba nou twòp detay. Ha, nou pral konn sa k genyen next. So, rete swiv avè m, nou pral wè reyaksyon manman m ak papa m. Kisa y ap di? Èske y ap di m mèt ale pa janm mete pye lakay yo a? Èske y ap di m non, m pa prale, m ap rete la ansanm avèk yo? Èske y ap di m konsa ke, I don't know. So, yeah, jan m di nou an, ale tou dwat, kontinye gade videyo a, pi n ap wè reyaksyon yo. Rete swiv. Kòb la w ap manje la, manman? Oh, m santi tèt m ap vire. Tèt w ap vire toujou. Tout bagay sou tèt ou ye. Depi maten, wi. M te anvi bwè soup la epi kòmsi genlè e paske m konnen w ta pral fè l. M te gen yon bagay m te di w wi. M ansent. Ou pa pou m regle pou ou? Kòman afè m bon lè moun nan se te afè w ki bon? Mwen kite mwen ede w kiyè de la paske m travay nan kò. E ou k ap marenn sa wi, m tou pale w ap grann li w ap marenn li. M p ap ret la ankò non, m ap kite la wi. An m a fè pou ou. W ap kite, kote w pral rete? Nou achte yon kay, Enso achte yon kay. Nou jwenn yon kay achte, nou achte l, n ap mouri. Kote w achte kay sa? Davenport. Ou koute ak papa w? Yon bon ti distans wi. M wè tèt m ap vire, kè m plen, m pa ka pran sant, m ap krache. Menm jan m te ye avan. E pa manman m pa di m anyen. Oh! Oh! E bon. Ata kite m manje manje a tande, ou tande sa m di w? E pa oh di an kounya la pou gon pitit li la avè w, li di w l ansent li l ap kite kay la kounya la. Ah, sa pou m di w? A pou di mwen. An. An, ay di lè m te la m pa t konn itil ou anyen, si m ap pati ou pa kè. Ou pa ka di m anyen. Ay di m mèt ale. Enben, bon, ou fin pran afè w a vini, si m pou nou pale, m ap vin di w ankò. Se paske m pa t enpòtan pou ou ki fè w vin dakò. Pa manman m ba ou pa t enpòtan. Anben manman m pa t ret avè w pou letènite. Ou te ret a manman w pou letènite. E bagay nan peyi etranje ou ye? Nan peyi etranje tout kote ou moun ou ka toujou fè fwaye w fè ou gen kay ou. Ou pral avè nou? Wi menm. Ou w ap ret la den? Anben manman e lè m fin akouche? Lè m fin fè pitit la, Zeden sa k ap vin gade l mwen? M pa konprann sa w di a. Sa k ap fè beny pou mwen? Paske fò w avè m, lè m pa ka dòmi nan, lè m benyen dòmi nan nwit pou w ka ret a bebe. Mwen menm genlè m pa pral travay mwen menm. Anben ou pa t konn al travay lè m te fè Zeden nan? M fin travay. Lè m te fè Zeden ou pa t konn al travay? Lè w fin, m di w lè w pa ka dòmi pou m ret a Zeden. Mwen menm m pral ret chita la avèk Zeden. E pa avèk Zeden sèlman mwen, Zeden ap fin granmoun. A bebe a! Tankou si m bat Nay twòp, m anvi fè yon ti dòmi, m ap kite l avè w pou m al dòmi. Mwen menm, sa m ye la mwen menm. Kòman sa w ye a? Manman pitit la? E pa mwen k ap di. E pa ou m t ap di. Epi kòman manman m ap bwè sòs pwa sa la? Tankou s on ji a. E la w ap toujou ap gaspiye nan frijidè a. Ou wè m pa gen, ou wè sèjousi m pa manje menm m di w m ansent lan. E sa k fè sa wi m pa ka manje. Bouch mwen pa gou, m ap vomi chak maten. Kòman afè m bon an? Mwen m pa ka konprann nou menm, tout sa yo di w afè w bon, afè w bon. Ou pral, w ap pral avè m epi w ap vin la tanzantan. M ap vin la tanzantan. Anben m a pati, m a kite Zeden avè w an kay la manman, anben sa pou m fè? Lè m pral travay ak ki moun li pral rete? M ap kite l la avè w epi m pati. Lè m pral akouche w a vin jwenn mwen. Sa pa pi mal pou ou? Kòman sa pa pi mal? Mwen menm m pa ka konprann manman m menm mwen menm. Men televizè w gentan fèmen. Ou bonè tou, w ap gentan konprann. E jan m di w la wi, e konsa n ap fè l. Si w pa vle al avè m, m ap kite Zeden la. Pase fò m al travay, Enzo pral travay, ki moun pitit la ap rete? E pa pou sa m gen manman, pou l ede m a pitit mwen. Ou konn bagay sa? Si m konn bagay sa, ou menm menm lè w te jèn, lè w te konn ap fè pitit, manman w pa t konn ede w a pitit ou? E pou sa m gen w. E pa manman pitit la w ye tou? E ou pa pote l, men ou k manman l. M poko di papa m sa non, kot papa m? M te di jodi a pou m di nou sa, pou m konnen sa n ap fè. M di papa m ou pral avè m, w ap vini tanzantan. Ou di papa w m pral avè w, e li menm l ap ret nan kay la, l ap konpli? Pa menm a gason l ye. Oh oh. Pa menm gason li a l ap genyen, papa m pa konn ret nan kay pou kont li deja? Lè w potko vin isi e pa nan kay pou kont li l te konn rete? Lè w vin jwenn li an li ret nan kay a moun? Papa m e Zeden? Humm bagay fache sa pral rekòmanse la ankò mezanmi? Pil sentom sa yo manman. Bagay kisa? Menm pil vye sentom yo. Sa w di m la, m pa konnen. Ou fè ti soup pou mwen tanzantan. Kisa? Woy! Ala koze mezanmi. M di l pou l fè ti soup mwen tanzantan li di m e sa wi. Tankou la li pa, li pa, li. Sa pa nan kiyè a non. Rele papa pitit la non. Rele papa pitit la. Sa m ap di l la? M pa wè kòman m pral di l sa. Oh, e ou konn afè w? Ou wè kòman m pral di l sa. Kote l ye la nan jaden an? O mezanmi wo. Sa w fè la manman, manje a pran non. Pa bò nan jaden. Sa w fè la, w ap sekle? Oh oh. On bagay m te gen pou m di w, vin non. Pou moun ap fè afè l ou pa ka jwenn li. Deyò a fè cho. On bagay m ap di w. M ap di w konsa, m ansent. M ap kite la. M ap move. Kòman sa se mwen? M ap jwenn yon kay achte. Depi nou an mezi pou fè. M di manman m kounya la, kòman m ap fè avèk Zeden? Epi lè m pral akouche tou, fò manman m la pou manman m ede m. Ah, m pa konnen. M pa konn anyen non. Bon, si w di w ap kite la. Non, men li pral lòt bò a pou l ede m tou. L ap vin la tanzantan. Lè m pral travay, kiyès Zeden ap rete? Waw. Ah, m pa ka di anyen nan sa. Hein? M pa ka di anyen nan sa. Ou pa ka di anyen nan sa. An men youn nan nou an, swa ou menm oubyen li menm. M pa konn anyen. Lè m al travay pou ret lakay la, Zeden. An men li menm li pa al travay? Lè m sot travay menm maten l travay. Pou fè ti souk mwen tande manman, m santi tèt mwen ap vire. Mezanmi kòmsi papa m te konnen m te anvi bwè ti soup. Wouyy! Li byen fè w met pen an tranpe wi. Ah ou te konn afè m. M pa t konnen. Ou te konn yon ti dlo m te anvi pran. M pa t konnen. Ou tande sa m di w la manman? Bagay kite m trankil mwen tande. M nan trankil wi, m tou trankil. Gade m di pa m bay la pa m bay m dan wi. Men kisa pou m di m pa gen anyen m kapab di non. Mwen menm sa m di li m tande m tande gade jan papa l pa gen anyen mwen kisa m te di l. Bon ou pa di m anyen tou. Oh oh. Bon anyway ou te gen pou te move en kanmenm. Sa ka fè jou avè nou. Ou konprann? Ou gen pou te move kanmenm papa. Kite se te la avè nou. Kiyès la? Lè m off ma vin chache l. Gen? Wi. Bon, depi gen moun ki poko al travay, gen ka rete la kòman? Manman m poko al travay la, ret a manman m. Rosen poko konn kilè l ap off. E pa vre manman? Kilè w ap vin vè la menm? Lòt mwa. Si Bondye vle. An kisa? Amdoula. Ey bon bagay wap vini pa vini kisa. Wè nou tap di lepe non. Anmweyy! Manman e pa vre non, yon ti prank m tap fè sou ou. Pou mwen, pou mwen. Gade, gade kamera a. Di ti mada, di m pran w nan prank la. Mwen menm, mwen menm, ou pran nan prank. Gade kamera a non. Di wi m pran w. Di ti mada. E pa m pran. Manman m di bon, bon kilè w ap move sa la menm. Di ti mada pou m ka fèmen videyo a. Mada, fè yo tande. Di ti mada. Videyo la. Ale, di ti madanm. Depi w toutotan w pa di ti madanm, m p ap fèmen videyo. An fè w sa. Ou p ap fèmen. Kot lepè a? Papa! Papa! E pa vre non! E yon prank m t ap fè. Mezanmi gade jan m pran nou. Ou pa pran m non mwen. Mezanmi anmwey. Wouyy. Gade jan m pran timoun. Lepè a nan jaden lap bagay jaden li. Nap wè dèyè lakay mwen la m gen jaden. Lap klin ti jaden li epi mwen menm m rele l pou m ka fè prank sou li. Li pa vle di ti mada. Manman, m ale wi. Babay. Di ti mada. Ki di ki mwen dada avèk ti mada w la? Vire gade kamera a. M pap vire gade anyen. Ou konn nan ou save kwè pou kamera w la. Ooh timoun si nou renmen ti prank lan fèm wè nan kòmantè a team kas ya menm konnen sim ta pral fè ti prank lan epa dem chita ansanm avèl sou tab la mwen lap manje m pa menm bare kamera non m ranje ti telefòn nan m di ou konnen ti ide a tou pase nan tèt mwen m pral dil mwen ansent map kite kay la. Epi vwala vre li. E mwen ap ri papa. Epi. So ou menm ki pral gade ti prank sa. Ki poko abòne. Kouri fè sa kounya m pwomèt ou ou pap regrèt wap jwenn plezi. Mèsi a nouvo abòne yo timoun mwen renmen nou. Welcome nou lakay nou fè sa nou vle. E sa ki poko fèl yo tou janm di nou an kouri fè sa. Kounya se te zanmi nou Ka so nap rewè ankò nan yon lòt videyo bye!